Anpil moun ki te Chili, Brezil, Ajantin, ki t ap viv, ki te gentan rezide, deside retounen. Èske se yon move chwa oudimwens se yon bon chwa? Pou mwen menm, mwen panse ke se yon bon chwa paske majorite peyi sa yo se de peyi sosyalis ke yo ye, ki mete aksan sou moun, yo bay moun anpil enpòtans, pa ki nètman diferan pa rapò ansanm avèk yon sistèm kapitalis tankou Etazini, ki kwè nan pwofi, nan yon ekonomi de pwofi ki pa vrèman mete aksan sou moun pa rapò ansanm avèk jan de peyi sa yo. E non sèlman moun sa ki fè ti tan sa l ap viv Etazini, li kapab plis re-etabli l nan yon peyi tankou Chili, Brezil pi fasil pa rapò ansanm avèk eksperyans ke l fè isit la la Etazini. Anpil nan moun sa yo ki deside retounen, se de moun ki te gentan etabli o Chili oudimwens Brezil, lè yo retounen yo pa pral rekòmanse ankò. Y ap jis fè sa yo te abitye fè deja. Ki nètman diferan lè yo te vin la fòk yo te rekòmanse dabò. Se pa menm bagay la. E se youn nan pi bon chwa ke yo kapab fè tou, paske yo ta pral rete nan yon peyi kote non sèlman y ap pran strès nan travay, y ap pran strès imigrasyon, e chak fwa gen yon gouvènman ki pral desann, yo pral gen pwoblèm, se te konsa l ta pral ye. Se te yon